Ah, vwazen, mwen byen jere w. Kounye a ou satisfè, wi? Satisfè? Kot sa k te ka satisfè m nan? M reziyen m ak sa m jwenn nan. Oh, vwazen, ou mechan. Sa vle di ou pa satisfè la? Ou ta pran bagay ankò? Oh wi, Sabrina, oh wi, wi, w ap ban mwen. Eh, mwen k pou ba ou. Kòman mwen k pou ba ou a? Ou si w ban m 300 000 peso ankò, m pral dèyè manman m oubyen m pral dèyè ti sè m nan pote ba ou. Men lajan Sabrina, al dèyè manman w. Manman, manman, ann al yon kote avè m non. M pral fè w yon sipriz. Sabrina, pa anmède m tifi. Kote m ye la m fatige, dòmi m pral dòmi la. Kèt, m pa pran manman m non, e m p ap ka remèt vwazen an lajan an non. Ok, m konn sa m pral fè, m pral kot Ti Mona. Bagay la pral grav wi. Ti Mona, sè m cheri, ou konnen m renmen w anpil, Ann al yon kote avè m non, m ap ba w gato. Yo koke yo mètdam. Oh, ou chanje Sabrina. Adje, li chanje vre wi. Enben ok sè m, m pral avè w. Ann ale sista, ann ale kounya. Kote w prale a, w ap jwenn gato, w ap jwenn gato nan gou Jezi. Sa k gen isi? Mezanmi, nou wè kijan Sabrina pral mennen ti sè l la ba vwazen an pou l kraze. Antouka pou n ka wè rès videyo a pa bliye mete dife nan komantè epi pataje, pataje.